konn kiyès li pral rankontre. Sa se youn. Dezyèmman, gen dwa, on fanatik pa al nan on benn konsa. On fanatik al gade on gwoup k ap jwe, li konn ale, li konn pa ale pou chantè a, li konn pa ale pou batè a, li konn ale jis pou on kout gita, li konn ale pou on ti son kèlke segond nan on pyano. Al gade kijan misye fè l, kijan misye fè l, san l pa menm di moun nan sa. Donk rezon de plis li enpòtan, lè moun nan ale, l ap tande tèl yo di mizik sa e Duvo, mizik Duvo wi, li pral wè kiyès k ap jwe, kijan yo jwe. A 50 pousan kiryozite k al touche fanatik la e sa l ye. E sa m te bezwen di. Lòt kote, Boudé siman ou pral di yon bagay, siman ou pral di yon bagay, lòt kote. Pwoblèm nan, pwoblèm nan pou mwen menm li ye tou, se ke pwomotè yo, moun k ap fè bal yo, m pa konn si se fistre yo fistre kont gwoup lokal yo, se ke nou menm yo pa vrèman ban nou chans, yo pa vrèman ban nou chans, yo toujou panse yo avèk nou se lajan pèdi, epoutan se pa vre, paske yo menm, egzanp, m fè yon pwogram mwen menm, m grate, m grate, m vann ti biyè m ant zanmi, ant zanmi, m fè 350 moun. Yo fè yon pwogram, yo peye biyè davyon pou yon gwo benn, yo fè 550 oubyen 600 moun. Ann antann. Sa vle di, yo pa envesti nan nou, yo pa ban nou chans kòmsi pou, paske piblik la fòk li wè w kanmenm pou, Ottawa, e pa tankou Ayiti kote emisyon radyo 24 sou 24. Nou gen yon bon emisyon konpa pa egzanp se yn fwa pa semèn. Èske l pral gen tan pou l fè mizik mwen hit vrèman? E Carimi, T-Vice, tout gwo djaz yo, yo soti nan yon milye kote gen radyo 24 sou 24, entènèt ap pouse, tout bagay ap pouse ki fè mizik la vin jwenn tout moun bò isi a. Sa vle di, ann antann nou. Epi moun nan te deja konnen mizik la. Men gen bon mizisyen bò isi a, gen bon mizik ki konpoze bò isi a. Èske mizik yo rive jwenn moun? Èske òkès yo tou, yo arive jwe devan yon 600, 700 moun de tanzantan pou yo di oke, gade kijan yon konpa bon oubyen gade kijan tèl òkès bon. Ou pa konprann? Gen pwoblèm sa, gen pwoblèm jan tèl pwoblèm mizisyen yo. Nou menm kòmsi pou n konsantre n, pou n fè yon bagay, pou n rete fokis pou nou fè li, pou n moutre ke nou kapab fè l vrèman. Epi gen pwomotè ki di, a Rony, monchè, m ta ka ede w a benn nan wi, men benn nan gen twòp moun, men kèt. Sa vle di yo plis anvi w ta fè yon ti bagay 2 moun, 3 moun, ki pòtatif, epi pou aprè yo di w, monchè, 250 dola, 300 dola, ou ka jwe tèl bagay. Epoutan, chak moun gen yon rèv nan lavi. Epi tout moun pa oblije ka Djakout 1, Carimi, T-Vice. Mizik, se nan kè l soti. M pa oblije kòmsi ap fè mizik. Bon, men m te pran egzanp, m di bon, Ottawa gen bolid. Gen nèg ki renmen bolid ki pap rate yon pratik bolid yo. Men èske yo pral nan koup dimonn vre? Èske yo pral nan koup dimonn k ap vini an 2014 la? Men se foutbòl. Foutbòl bon pou sante fizik, menm jan mizik bon pou sante mantal tout moun. Sa vle di, mwen m gen dwa ap fè yon mizik, mwen renmen l, m vle pran l trè o serye pou l fèt lokal trè, trè byen, san m pa oblije nan tèt mwen konnen m pral Elton John, m pa konnen. Ou pa konprann? Men se konsa m wè l. Antouka, mwen menm sa m wè li enpòtan pou konsèvasyon fèt. Ou konprann? Sa vle di plis mizisyen ki genyen, se plis ke mizik nou an p ap pèdi. Ou konprann sa m di w la? Paske gen mizik ki konn pèdi tou. Ou konprann? Si pa gen moun ki pou kenbe mizik la pou kontinite a fèt, l ap tonbe, ou konprann? Alò, gen Tap Flap, gen Konpa Rèd, gen lòt gwoup k ap fèt, li pi bon, ou konprann sa m di w lan, men, fò gen moun ki pou met men, men gen moun ki met men byen, gen moun ki met men tankou, lòt jou la, si n ap gade byen, Kassav te vin jwe, ou konprann sa m di w lan, e ke Vladimir fè apèl a Tap Flap, ou konprann sa m di w lan. Epi Tap Flap te represent nòmalman. Tap Flap, nou jwe nòmalman, sa vle di se pa, jan Rony di a, se pa, gen bon atis, ou konprann sa m di w lan, nou ka fè travay la. Men èske pwomotè yo, ou konprann sa m di w lan, èske menm DJ yo tou, paske gen DJ ki pa pase mizik nou. E DJ Michel-Ange pase mizik nou. M tande mizik Tap Flap nan club, ou konprann sa m di w plizyè fwa. M tande mizik nou nan Montréal, Tap Flap pase anpil nan Montréal. Ou konprann? Men gen lòt ti DJ isi ki pa pran sa an konsiderasyon. Sa sipoze, li sipoze yon otomatis, paske se gwoup rejyon pa w, lè w ap fè aktivite w, kèlkeswa maryaj li ye, kèlkeswa bagay li ye, se depi se DJ w ye, ou gen devwa pou w pran gwoup sa. Nul n'est prophète dans son pays. Wi, wi, se vre, men kanmenm, m pa fin dakò avè l a 100 pousan, paske gen anpil pwofèt nan peyi yo. Paske lè w ap gade Tropicana, w ap gade Septen, se moun nan Nò ki voye yo monte. Ou konprann sa m di w lan? Epi nèg yo monte yon se de djaz tankou se Sitadèl la. E nou pa konn kilè y ap tonbe. Ou konprann sa m di w lan? Alò se sa, so, m pa fin kwè ladan l vrèman, men kanmenm, e nèg yo fè prèv ke nòmalman, e Tap Flap frape avèk Kassav, e nèg Kassav yo felisite nou. Yo di nou, waw, se byen, èske se jimo nou ye, nou tout jimo? Paske yo wè nou sanble, nou tout frè. E m kwè ke Remalex te fè yon seri de mouvman avèk 613 tou. Ou konprann sa m di w lan? Kote ke 613 frape swa avèk Nu Look oubyen m pa sonje, Rony ka raple m. Li te gen pou l te jwe avèk T-Vice, men negosyasyon yo pa t abouti. Se bèl inisyatif yo ye. Nou gen tou Eddy Joachim, ou konprann sa m di w lan, ki sipòte nou nan fason pa l. Paske lè w byen gade festival k ap fèt nan rejyon an, se yon pakèt nèg ki te nan jenerasyon Rony, ou konprann sa m di w lan, avèk Eddy Joachim ki fè konpozisyon sa pou voye konpa monte pi wo. E yo toujou fè apèl a djaz lokal, a djaz lokal yo, ou konprann sa m di w lan. Byen ke nou pa. Non, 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 m konnen, m konnen. Byen ke gen ti pwoblèm, nan tout bagay gen ti pwoblèm, ou konprann sa m di w lan, men se ansanm pou nou pale, pou bagay yo ranje, epi pou nou kontinye pou nou evolye, toutafè. Sa ba nou okazyon jisteman pou nou entwodui Eddy Joachim ki se youn nan moun k ap milite nan rejyon an, nan Konbit Outawè, epi ki prezante Festival Ayiti an fèt la. Eddy Joachim toujou di ke l pa pwomotè li menm. Donk se Konbit Outawè se yon òganizasyon a bi non likratif. Donk m ap kite w pale Eddy. Donk dabò nou salye w epi nou antre w nan deba. Epi nou t ap pale jisteman de wòl e pwomosyon gwoup lokal yo. E lè m konn ap pale avèk ou konsènan festival la, ou te toujou di ke bi festival la se pou ofri yon fenèt, yon podyòm a gwoup lokal yo. Se dabò se sa l ye. Se yon bagay pou tout la, se pa yon bagay ki gen pretansyon pou l vin menm jan a festival Miami an, kote l gen yon pakèt gwo djaz. Gwo djaz la, li jis la pou l rale piblik la, vin mete devan gwoup lokal yo. Èske ou kapab konfime sa pou nou epi pale avèk nou? Bon ben, tou dabò, Rony, pèmèt mwen salye oditè, oditris ou yo, m di tout moun yon bòn ane. M espere ke bagay yo ap pase trè byen, sante avan tout bagay. Ou fè yon kou de mèt, ou reyini yon panèl, yon bwochèt sipè enteresan. Anpil ladan yo double, m wè Eddy la ke m vin double, Eddy Granier. M wè Rony, batè k vin manyen Rony. Donk jis Duval, de mizisyen, de lòt de mizisyen nan la ki rete, ki rete nou. Bon, se sa. M byen kontan la jodi a evidaman, byen ke m doute ke m gen yon gwo manman rapò m ka pote, men se yon brase n ap fè. M deplore absans yon pwomotè nan fason ayisyen rele yon pwomotè pwomotè. Mwen m se yon pwomotè, m konnen m yon pwomotè, si pwomotè vle di yon nèg ki ap fè efò pou mete, pou fè pwomosyon kilti ayisyèn. Men pa pwomotè nan sans nèg ki nan biznis mizik ayisyèn. Paske lè n ap pale nan, Wi, paske an jeneral pwomotè nan lang ayisyen an, yon pwomotè se sa l ye, yon pwomotè se sa l ye, yon biznis, li nan biznis mizik. M pa nan biznis mizik, nou te gen yon ti foli vin foure kò nou nan ti moman festival ke nou trè kontan, epi kankou w te di a, se sa, e sa ide a te ye, e sa l stil ye. Byen ke malerezman, bon, m si ke gen erè t fèt oubyen gen moun ki fè entèpretasyon ki diferan, men mennen gwo djaz bò isi a pou yon festival se toujou menm mouvman an, se yon kesyon de mete ti pwason nan amson pou rale gwo pwason. Byen ke nan ka sa, gwo pwason an li di yon ti pwason, donk se efektivman, se pou sa m itilize l. Men bi an se efektivman pou mete Ottawa sou map lan, pou bay atis ayisyen yo chans pou yo fè wè yo se yon kote ke yo pap fè yo otreman. M pa konn ki istwa, ki istwa djaz ayisyen yo ye bò isi a, ke se staff, ke se konparèt, ke se tap flap. Men m pa konn ki valè festival k ap ba yo chans pou yo al jwe kareman, tandis ke la e lakay yo li ye. Se si ke fristrasyon an li ka tounen nan lòt sans, kote ke nèg la ta santi li pou li ta number one band, epi li jis pa kapab. Lè w mete Carimi la, ou pa ka di ke Carimi vin tounen yon band segondè, epi Tap Flap primè. Ou mèt renmen l jan w renmen l, se sa li ye. Si Brezil vin jwe avèk Bolid, Bolid dèyè nèt, ou konprann, epi l ap fè ouvèti. Donk si m byen konprann deba jodi a la, se pou tante eksplike nan brase kisa pwoblèm mizik ayisyèn nan ye nan kominote a, epi kisa nou ka fè pou ba l yon chans pou l mache. Epi bon, gen anpil nèg k ap fè anpil travay ladan l. Pwomotè bò isi a menm se bagay mwen plis respekte pwomotè nan sans pwomotè ayisyen. Gen nèg ki met kòb li deyò k fè yon band vini. E yo pran dè chans ekstraòdinè, yo pran dè risk ekstraòdinè. Mwen menm antanke òganizatè nan mouvman an, m konn kisa mizè a ye. Donk, lè yon nèg petèt m ap gade byen kon nèg ka di, monchè, li te pwoblèm pa misye, se yon djaz eksteryè ki fè vini. M ap gade nèg ki fè sistèm bèn avan yè yo, se M al nan bal la, m peye kòb m ap gade, m pa ka danse, kè m ap rache. Boum boum, paske ou gentan fè yon evalyasyon de kisa pewòl nèg la ye, epi lè w gade se yon ponyen moun ki vini. Donk, se yon risk nèg la pran, lè nèg la fè mouvman, mwen, respè m pou tout pwomotè yo, pou tout mizisyen yo, men pou tout pwomotè yo, nèg ki pran chans pou fè mouvman sa fèt bò isi a, paske se pa done. E nan sans sa, m ta renmen retounen a Eddy Garnier. Nou t ap pale un peu plus tôt de afè afè transmisyon etc. Paske sa li enpòtan mwen, m ta renmen retounen sou li pou m di ke kèlkefwa tou se paske nou nan kominote a nou yon jan retire nou. Kèlkefwa m ap mande mwen èske nan kominote ayisyèn nan, paske kominote a, m pa konn si gen moun ki gen evalyasyon de konbyen nou ye nan kominote a pou le moman, daprè dènye resansman statistik Kanada. Anviwon 15 000. Apeprè 18 000. 18, 18, 20 000. Dans la grande région. Dans la région. Dans la grande région. Donk, se yon kesyon m adrese a ou menm dirèkteman, Eddy. Paske m sonje lè m te vini, ou te vrèman enplike nan kominote a, e ou te enspire m an kèlke sòt. M sonje feeling Soucha epi Eddy nan mitan moun yo, ap monte desann eksetera. Men apre yon sèten tan nou vin wè ke w pran yon rekil. Kisa kominote a te fè, pa egzanp? E se pa ou menm sèlman, sa rive, gen anpil moun ki pran yon rekil pa rapò a kominote a. Se sa ke m fèk di w la, m di w ke kominote a li gen yon istwa, li gen yon istwa pou l pase atravè li. Sètadi ke se yon istwa dimigran ke w jwenn nan tout kominote mond antye. Donk, sètadi ke gen yon evolisyon ki pou fèt. Moun nan l vini, lè l fèk vini, o debi, li toujou ap panse a kilti l, a sa k lakay li. Èske w konprann? Men, fò l kapab entegre l kote l ye a. Pou l te entegre l kote l ye a, gon seri de bagay fò l kite de kote paske fò l gen tan pou l travay, pou l kapab viv tou. E la, kote l ap viv la tou vin mande l yon seri degzijans. Li gon seri degzijans. Donk, li pa gen tan ankò. Gon kesyon de. An menm tan, gen maladi. An menm tan, gen lanmò. An menm tan, gen timoun. Donk, tout sa moun nan te gen anvan an tou, bagay la vin, se la part des choses, la part sa fait. E m kwè Duval talè te di yon bagay ke chak fwa yon moun ale nan yon aktivite, bay mwen wè ankò non, di chak fwa yon moun ale. Pòtre gadyèn pou. Mwen, non, m te raple nou ke isi gen yon lòt faktè ki trè difisil, ki trè enpòtan tou. Chak fwa ke m ap fè yon spektak, m rankontre apeprè 25 a 30 pousan moun ki di m, a Duvo monchè, m rele yo pa ban m jou a. Epi m pa t jwenn moun pou echanje avè m. Men m rele two ta. Alò fò nou pa bliye faktè sa tou, fò di moun yo pa, yo vle vini, men yo ka petèt pa jere bagay jan pou yo te jere yo, donk priyorite a ale lòt kote, li pa ale nan spektak la vre. Vwala. Men, gon lòt bagay ke m ap vini, ki trè enpòtan. Pa bliye ke o debi, lè nou te fèk kòmanse ap fè òkès antre isit, tout Ayisyen yo, se te nan sousòl legliz tout djaz yo te konn jwe. Paske se sousòl legliz la ki te petèt meyè mache, ki te pèmèt yo kapab ale. E avèk levolisyon, avèk lentegrasyon, moun yo pa dakò kesyon sousòl la. Èske w konprann? Ou pa kapab. Ò, pou mete moun yo yon lòt kote, misye se pwomotè, fò w peye le pri, fò w peye. Òganizatè. Òganizatè. Fò w peye le pri. Èske w konprann? Donk, pou peye le pri, fò w jwenn kòb yon kote. Li pa fasil. Donk, se la ke m ap vini ak kesyon lè m pale de langaj la, m retounen avèk menm lang nan ankò, m pa t vle bay pawòl la byen. Èske w konprann? M ap, kounye a, m ap vini avèk l kri, paske Rony vle m di l kri. Ebyen, il faut que mizisyen, ni òganizatè, ni pwomotè a, moun k ap fè avèk, fò yo kapab respekte piblik la. Paske se pa tout moun k ap mennen madanm yo al yon kote ki pa, kòmsi m ta di w, salib. Yo p ap mennen madanm yo yon kote pou y ap fè yon nan liy nan fredi, pou y ap tann pou yo kilè pou y ap antre, epi lè yo antre yon kote, yo pa gen yon kote pou yo chita. Èske w konprann? Paske moun yo gon mòd, yo lwe yon ti sal ki tou piti, epi yon pakèt moun antre, epi moun nan depanse lajan pou l makiye, pou l fè tèt, pou l gen yon bèl rad, yon talon kikit, tout long, ap mache kaw kaw mayifikaw, epi l rive yon kote. Li pa kapab chita. Epi kounye a, menm kote l chita, gon bann moun kounye a k ap veye, lè nèg la deplase pou y al leve madanm ni danse. Èske w konprann? Sa fèt, sa rive m de fwa. Ou konprann? Lè m parèt, m di, sa k ap pase la? On temwayaj sa ye. Ti pwoblèm pèsonèl wi. Bon, donk, nan men, tann. Mwen menm m al nan yon zen ke yo fè nan zòn bò zòn Sen Loran. Ah non, sa pa t bon menm. Èske w konprann? Sa pa t bon menm. M kanpe prèske 3 kadèdtan pou m ka rantre nan yon fredi. Nèg yo kounye a yo gen 4 gad de sekirite k ap fouye tout moun pou al nan yon zen. Lè w rive se nan yon ti sousòl li ye epi pèsonn pa ka chita ladan l. Èske w konprann? Donk, èske w wè m figi m k ap mennen madanm mwen nan yon bagay konsa? M konprann. Èske w konprann? Men, donk, sa se pale langaj kote w ye a. Èske w konprann? Se la m di w lè m ap pale w de lang nan manman m. Èske w konprann sa m di w? Donk, gen tout faktè sa pou pran an konsiderasyon. Yo fè w li yon fwa, yo fè w de fwa, yo fè w twa fwa, ou p ap jwenn moun nan ankò. Paske y ap fè piblisite pou ou. Donk, menm si w gen tout pwoblèm ak mizisyen, w gen tout pwoblèm si tout pwoblèm sa, men faktè sa se youn nan faktè ki pi enpòtan yo paske moun nan, l ap travay nan rejyon an, li swa l medsen, swa l enfimyè, nenpòt, li gon standing de vi, l ap peye yon sèten montan dajan, men fò w ba l sèvis pou li. Men fò nou, bon mwen menm m ap, antanke òganizatè, pote m a la defans dè pwomotè pou n di ke de fason resant, nèg yo ban nou, nou pa ka di, nèg yo ban nou de plas ki adekwa, ki plizoumwen adekwa. Wi m bay, m sonje kochon w ap pale a, men pwoblèm nan li trè trè senp, nou abòde l an trè trè senplis, m pa kwè ke se youn nan grenn rezon sa an patikilye ki fè ke Ayisyen an pa depase al nan mouvman an. Bagay yo bokou pli konplike ke sa. Lè di pa pale de moun k ap travay ki gen chif, men se yon rotasyon l ap ye. Semèn sa a, misye on, lòt la se off. Ou konprann? Sa vle di ke e pa sa k fè pa gen moun nan fèt la. Sa vle di ke nèg ki enfimye a, li konn fè yon semèn sur deux, tankou m gen zanmi m ki konn fè yon semèn sur deux. Donk si timing nan bon, lè e pa misye, se ap yon lòt nèg. Donk ou pa p wè nesesèman lè menm vizaj. Si pwodui an bon, si nou fè sa pou nou fè a, si pwomosyon yo kòrèk, si pwomotè yo ranje kò yo avèk mizisyen yo pou yo fè yon travay ki serye, m si ke l posib. Nou abòde plizyè ti, plizyè pwen ki serye, ki trè enpòtan, ke malerezman nou nèk bwose yo, nou jete nou, e poutan se, pou mwen, se de eleman kritik trè enpòtan. Èske mache n gen la a, se yon mache pou 45 band? Èske nou gen ase de talan? Nou gen talan wi. Èske nou gen ase de talan pou 45 band? Ase de pasyon. Èske nou gen ase de pasyon pou gen nèg la? Èske gen tan pou nèg la pratike pou 45 band? Sa ke bò isi a nou konnen ke bon gen de twa bon grenn gita isi a, nou gen yon grenn batè san konparezon. M ta renmen yon nèg di m konbyen Rony ki gen nan rejyon an mwen menm. M pa pale de lòt moun. Di m konbyen Rony batè ki gen nan rejyon an. Donk si w ap fè 3 band, bon di m konbyen Rejan gita ki gen nan rejyon an, se pa dyòlè li ye. Si w achte yon bon grenn gita, ou pa ka di m gen 32. La si w di m mizik la se yon resèt li ye, ou ka mete m jwe epi l bon. Good. Men si w di m se mizisyen ki gen talan pou ki fè djòb lan, èske nou gen yon mache pou pran tout moun sa yo? Èske nou gen de mizisyen pou fè nonb de band sa yo? Eddy Joachim relanse kesyon m te poze a la. Èske se yon bagay ki posib pou mizisyen yo chita epi yo di mesye ann fè yon grenn band nan, n ap pran grenn moun ki pasyone nan chak yo epi n fè yon sèl la, epi nou pouse? Wi, m ap tou pwofite fè yon ti eka tou piti pou m ranje yon ti bagay tou piti ki toujou dèzane. Menm nou menm mizisyen, gen de fwa kòmsi nou repete l epoutan e pa sa li ye. Nèg yo toujou di kòmsi se feeling ki vin mennen Staff. Staff 613, Staff 613 vin mennen, e kòmsi ta di w se menm, se kòmsi se feeling vin, aprè feeling ou vin, feeling vin mennen Staff 613, Staff 613 vin mennen Konparèt, Konparèt oubyen Kale, epi ladan toujou, Kale vin Tap Slap. Ki vin, ki vin, ki vin Non men se paske se apeprè menm mizisyen yo. Metamòfoz. Wi, men se pa nesesèman egzakteman sa l ye. Mwen menm, mwen menm pa egzanp, m konnen m fè pati de yon grenn gwoup manm fondatè isi avan, aprè Konparèt. Feeling d'Ottawa, m te manm fondatè nan Feeling d'Ottawa. Aprè sa, mwen menm m pa t manm fondatè nan pèsonn lòt gwoup. Bon, ou te mizisyen yo. Wi, men mwen ou pa ka, m pa ka, m p ap ka, gen moun li menm kòmsi ka atribiye di, ok, misye li menm, li te fini, epi l al nan staff 613, kòmsi ta di w, kòmsi ta di w, sa li menm piblik la pa konnen l. Men ki diferans sa fòk nou kanmenm, kanmenm paske li menm li fè nou mal tou, paske lè mwen menm, mwen menm se yon batè. Sa se bagay pèsonèl sa. Wi men piblik la kanmenm li ap deranje l. Men si w chèche yon bagay vrèman Rony, de fason konkrèt la piblik la li nèk wè e mizisyen, ou te mizisyen staff, aprè sa ou pa mizisyen staff la, li jis wè l. Non men se Ke w manm fondatè ou pa, l pa chanje kèk choz, ou rete mizisyen. Non li gon ti kote, li gon ti kote ki ka deranje, ti kote ki ka deranje. Mwen menm imaj ke m bezwen bay pwòp tèt mwen, e pa yon mizisyen ki bezwen pase la, pase la, pase la, pase la tou. Ou pa konprann sa m di w la? Piblik la li menm pa renmen mouvman sa. Lè w pa ka chita w fè yon bagay epi w al dèyè l, ou kontinye w al. Men, c'est ce qui est vu, e sa piblik la wè. Wi, men sa m di w si nou pa esplike l tou. Si moun nan pa konnen l. Èske se ka pwoblèm? Èske sa pa pwoblèm. Si nou ap rete nan sa n ap rete a la. Wi, di l pa pwoblèm, ou pa konnen. Non, men Rony, si nou rete nan, ya, si nou rete nan nannan koze a, nannan koze a ki se daprè mwen, kisa ki pwoblèm ki fè ke mizik ayisyèn nan pa ka pran, paske nou, si e, ya, si e sa n ap, si e sa n ap, si e sa ki sijè, ki deba prensipal la, Bon, men mwen, Eddy soulve yon pwen la ki te trè, trè enpòtan. Mwen menm konn poze tèt mwen kesyon an tou. Nou sanble, jimo nou ye. Bon, pwen ke soulve a te trè enpòtan, Rony. Paske, fò nèg yo pa panse ke malgre pa gen 2 Duvo, s on sèl Duvo, sa, petèt sa m mete o pliryèl. Thanks God! Donk, si nou pa bay, vle fè bagay yo tankou Duvo, paske lè m mete l o pliryèl la, sa se pou m konn ap jwe isi, m ap jwe Monreyal, m Ozetazini. Pa mande m kòman m fè. Ok. Men, si nou vle bagay la fèt byen, si nou vle bagay la fèt byen, fò nou santre nou sou sa k sot pale talè a. Si nou bezwen fè yon bon bagay serye, ou p ap jwenn de twa Rony, de twa Rejan, de twa Michel. An nou pran lesansyèl, nou fè yon bagay, men nou konnen tout moun ki la yo, non sèlman yo ka fè l, men yo gen amou pou sa tou. Si nou pran yon grenn band leader, nou pran band leader a, ki gen amou, tankou Rony m konnen. Li pran de twa lòt moun ki pa gen amou, sa di se yon pwoblèm n ap kontinye viv. Menm lè pwomotè yo prè wi, nou menm nou poko prè. Eddy Gagné, ou ta pral lanse yon bagay kont Rony la. Non, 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 m t ap di tou senpleman Rony dèfwa l fyè pou l di l te li konn jwe avèk Bodo Valcourt. Èske w konprann? Men li kapab pa fyè pou l jwe avèk yon lòt moun, pou l jwe yon lòt bagay. Donk, non, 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 non. E pa nan sans sa non, m vle, mwen menm, m te pran, m pwofite m di yon fason kòmsi pou m rektifye sa, paske li menm li sonnen vrèman. Li sonnen, m konn tande moun ki pale de sa, yo di, Ah Rony bagay ou ap jwe nan tèl djaz, w ap jwe nan tèl djaz, w ap jwe nan tèl djaz. C'est pas grave, si okontrè, paske bon, ann vin nan kesyon, se yon kesyon sosyal bagay la, yon kesyon dentegrasyon e devolisyon sosyal, non sèlman pou lendividi ki nan sosyete a, men osi pou anviwònman an. Paske ou gen yon seri de bagay, yon seri de faktè nan anviwònman an ki vini, epi ou menm pou kapab rejwenn nou ladan l. Donk se sa k tout pwoblèm nan. Paske kesyon de mizisyen an, pa egzanp, talè w ap ou di konsa ou pa gen de Régent, ou pa gen de Rony, ou pa gen de Duval. Dakò, ou gen dwa met tout ansanm, ou pa ka met anyen. Paske se pa nesesèman sa ke yo pral met ansanm nan k ap bon. Men tandis ke ou gen dwa mete yo chak nan yon grenn, yon lòt bagay diferan, epi se yon siksè. Èske tu vois? Donk pwoblèm nan, o nivo. A se moman la, m ta pral mande, men kisa ou sijere ou menm? Paske fò n kòmanse pale de ki souwè nou genyen, kisa nou ta sijere, kisa nou chak bò kote pa nou, nou kapab pwomèt tèt nou pou nou fè pou bon chanjman. Il faut que d'abord, pwoblèm sa ke w di ki pwoblèm nan, fò l pwoblèm tout moun. Ok? Paske lè yon moun ou gen yon pwoblèm, ou chache rezoud li. Pa bliye ke w gen yon trè fòt popilasyon, yon trè fòt pousantaj nan popilasyon an kounye a ki fè yon shift. Y ale vers le charismatique. Y ale nan, paske kounye a gen yon mache tou nan nan mizik evanjelik la, paske kounye a nèg yo jwe konpa sevèman nan levanjil la, m pa konn pou ki rezon, sa pa fè sans, èske w wè, menm Duval tonbe ladan l. Donk, Sa son lòt deba, paske m pa dakò avè w, paske m pa dakò avè w la. Pa dakò avè w tou. Men nou pa batay. Pa gen, alò mwen se fanatik Duval mwen ye, Duvo. Son lòt deba sa, Duvo. Men non, gon kliyantèl ladan l, gon bon kliyantèl, e pa pale de kliyantèl sa, paske kliyantèl ke w pa jwenn kounye a nan konpa a, paske konpa an jeneral son kesyon de foubibouk. Moun yo pa fou, moun ki al legliz yo kounye a yo pa nan foubibouk. Donk ou pèdi, w ap pèdi kliyantèl sa. E yo menm lè y ap elve pitit yo, yo chache mwayen elve pitit yo nan legliz la tou. Donk sa ou pa prap jwenn li jan w vle l la. E Ayisyen gen tandans kòmsi m ta di w lè l fè yon bagay pou tout lòt Ayisyen vin dèyè l. Se pa vre. Enposib. Fò w ba l lechwa pou l kapab chwazi pa l tou. Moun k al danse septantriyonal la, li pa nesesèman al danse carimi. Premyèman, se pa moun nan, se pa moun nan Nò l ye non. Ou konprann? Donk, se pa, paske moun nan Nò gen yon jan l ka danse, li vire kò l pou l danse a. Tandike, si w pran yon bon sistèm band, oubyen, bon, menm si w pran Dadou Pasquet, pa egzanp. Gon seri de nèg ki fanatik bon konpa, epi se Dadou k ap jwe, yo pa pral ladan l. Paske yo pa renmen l, yo pa konprann li. Men fò w ba moun nan chwa l tou. Pwoblèm nan kounye a, se nou menm ki pou konnen ke lè n ap fè yon òkès, si se mizisyen nou ye, sèl mizisyen nou ye, n ap fè yon òkès, fò nou ba moun nan, pèmèt moun nan renmen w oubyen pou l fè yon chwa pou yon lòt. Sinon, ou chire. Paske twa ka òkès ki fè bal isit, ki fè aktivite isit, yo depanse yon pakèt lajan pou yo gen son. Lajan! Pou yo kòmande gwo opalè, gwo, kòmsi m ta di w miksè, eksetera. Epi, 50 moun, 60 moun vini, lajan pa menm sifi menm pou peye apareyaj, vwa pou yo kapab peye mizisyen. Èske w konprann? Epi pou yo kapab fè antrènman, pou yo achte enstriman. Se tout bagay sa yo, kòmsi m ta di w, pou nèg yo mete atè, pou yo fè la part des choses, avan ke yo pran yon desizyon pou yo fè yon òkès, pou yo konnen si l ka mache. Paske, lè w wè de vòlè, ou pa wè konn gen yon istwa k ba w nan yon mache, yo pran yon vòlè, y ap kale lòt la, lòt la pete, li di sa k pase, li di nan yon ti mache konsa, de vòlè pa ka vòlè ladan l. Enben se sa. Ou pa ka pran yon ti mache ki piti konsa pou yon pakèt òkès. Epi w ap plenyen pou di w pa gen moun ki vin ladan l. Non, sa se youn nan pwen m te soulve talè a. Epi yo chak gen yon stil diferan. Epi nou vle pou tout moun yo vini. O, kominote ayisyèn nan pa bon, kominote sa pa sipòte nou. M pa kapab sipòte tout. Men finalman, m pa ka. M gen yon zanmi m bò isit tout tan k ap fè fèt. Chak 2 semèn nèg la fè yon fèt, li vle voye pou m achte kat. Finalman, monchè, e pou ou m ap travay. Fò w ban m chwa pou m al nan yon lòt bagay aktivite tou. Non, Eddy, sa m ta renmen ajoute, fò m di w ke lè m te vin Ottawa, lè m te vin Ottawa pa rapò a kounye a, nou gen ase moun ki ka sipòte plis ke yon òkès. Ottawa chaje moun kounye a. Ou sonje lè m te vin Ottawa, ou konnen, te konn gen moun. E gon dènye vag Kounye a la gen imigrasyon tou. 4 fwa vag moun ki, ke m pa pale de Montréal la, 10, 15 òkès gen dwa ap jwe non. Men Ottawa kounye a, nou plase l nan pozisyon kot 2 òkès ka jwe isi, nan menm sware a. Duval, m pral di w yon bagay. Talè ou bay yon, talè ou yon koze la, m pa di w. Talè ou di yon koze la, m pa di w anyen, m pa gen pwoblèm. Ou di ke se ou ki konn fè fèt dèmen. Ò, ou konnen mwen menm lè m t ap fè fèt dèmen, m konn gen 700 moun ki vin ladan. Ou konn wè sa, ou konn sa. Ok? Avè m, avè m. Fò w di avè m tou. Avè w. Se mwen menm ki angaje w. Fò w di avè m. Sa k di w se pa mwen ki te mennen yo? Non, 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 non. Sa m fè avè w, sa m fè avè w yo pa gen anpil moun. Antouka, sa m te fè a, moun te ret deyò. Sa m fè avè w yo pa gen anpil moun. Mwen m ap pale w, m ap pale w sa m te konn fè hall. Oh, nou va, nou va kontinye gade. Men, pou m vin nan kesyon an, se ke m pa fè ankò. Pou ki rezon m pa fè ankò? Paske m etidye mache a, mwen wè ke mache a pa mennen moun yo vin ankò. Enterè a pa la ankò. Se pa menm enterè a. Paske bagay yo chanje. E gen yon moun yo te jou kouwone l chak ane paske li te toujou pi aje, yon manman, se te manman Ti Jak Rene. Èske w konprann nan rejyon an? Men bagay sa yo pa kapab fèt ankò. Paske nivo dentegrasyon an, evolisyon an, vyeyès la, lanmò moun yo, pa pèmèt ke menm bagay la fèt ankò. Answit, odebi, tout moun te gen yon bagay nan tèt yo, se ke y ap tounen nan peyi yo. Men, a chak fwa gen yon gouvènman k chanje, yo pran yon pi move kout ba. Kounye a, yo dekouraje. Donk, yo rete lwen bagay kilti a. Donk, se yon reyalite pou n pran an konsiderasyon. M wè Griji la ou vle pale. Kenbe pawòl la. Nou pral pran yon ti poz piblisite epi n ap retounen avèk Griji. Ok? Dakò. Non men, m pa ka dakò non men. M pa ka dakò non Eddy. Se pa paske mwen menm, an di ke evantyèlman mwen m pa, m di bon m pa nan bowling, m pa nan festival, sa k ap pase? Festival la kraze, moun kraze, ti konprann, bon relèv, gen nouvo moun. Non men kisa w pa dakò a? M pa dakò ke si mouvman an bese, se, m pa dakò ke se paske jenerasyon ka ankouraje lòt jenerasyon yo, yo shift. Pa gen yon nouvèl jenerasyon, gen d'autres gens. Tu comprends? Nouvèl jenerasyon an, nouvèl jenerasyon an ale avèk nouvo mizisyen yo. Gen mon, m gen pitit gason m nan pa egzanp. Ni misye, ni Mackenzie, yo jwe avèk mesye yo. Mesye yo ale dèyè ti nèg la, yo fè tout sa yo konnen pou l vin jwe ak yo. Misye di mwen ke l pa pral la. Paske yo ba l yon lè chak fwa l rive, yo pa janm avè l. Misye di li pa konprann sa k ap pase. Donk chak fwa ti mesye yo vini, yo vin dèyè li, misye ba yo yon bouden, alòske se isit misye fèt. Èske w konprann sa m vle di w? Donk, se yon lòt mantalite, se yon lòt lang. Èske w konprann? Men kounye a fò nou gade pou wè kisa ki gen kòm solisyon. Li ka pa ka pèdi, mwen m pa kwè l pèdi. Nou pa ka bò isi a la pou nou gen yon kominote ki vivan. Se yon kominote vivan nou gen. Bon mwen, sa w pale la, mwen menm m vin nan festival la kote ke chak ane, ane aprè ane, se lajan k ap pèdi, move jesyon petèt, men moun yo pa jwenn nonb ou bezwen an. Pwoblèm ki vin rive, m ap di w, solisyon ki genyen an, se yon entegrasyon. Se yon adaptasyon entegrasyon. Se sa ki solisyon. Bon, m pa twò konplèks, m gen nan men moun ki konnen yo avan. Pwoblèm bagay, pwoblèm kòmsi ta di mizik konpa nou t ap pale isi a, kòmsi ta di, ki sa pwoblèm mizik konpa nou menm?